Bonjou, bonswa tout moun. Oye m ap prezante nou ti videyo sa a jodi a pou nou montre w etap ki genyen nan pran randevou pou Brezil nan lide pou fasilite tout moun ki ta enterese aplike pou viza imanitè. Pou pran randevou viza imanitè an sou sistèm lan, w ap bezwen yon bon koneksyon entènèt sou telefòn ou oswa sou òdinatè w epi w ap swiv ti etap sa yo. W ap itilize lyen an oswa ale sou sit haiti.iom.int/bivac pou kapab jwenn lyen randevou an. Klike sou Sign Up pou w ka kreye yon kont. Rantre tout enfòmasyon pèsonèl yo mande w, tankou non ou, telefòn ou, imel, kote w ap viv, ak modpas ou pou kont sila. Tanpri byen mete tout enfòmasyon ki gen etwal bò kote yo, paske ou p ap ka modifye yo. Asire w ou mete yon adrès imel ki valid e se sèl ou menm ki gen aksè ak li. Sonje pou reli tout sa w ekri avan w soumèt done sa yo. W ap resevwa yon imel ki gen yon lyen. Apre w fin klike sou lyen nan imel lan, l ap mennen ou sou dashboard la. Klike sou Create an Appointment epi w ap wè tip viza a tou monte. Chwazi dat randevou k ap bon pou ou a. Anlè tèt dat sa a, w ap kapab wè kantite plas ki disponib. Si pa rete plas, tanpri chwazi yon lòt dat. W ap fè Next pou w rive nan disclaimer a, ki se kote w ap kotche ke ou byen li, konprann epi dakò ak enfòmasyon yo. Klike pou soumèt done yo, w ap resevwa yon imel konfime randevou an oubyen anile li. Apre ou fin konfime randevou an, w ap resevwa yon lòt mail ki di randevou an konfime. L ap make tou detay jou randevou a. Sonje, OIM p ap janm rele w ni ekri w pou mande w lajan. Fè anpil atansyon ak moun k ap fè w pwomès vwayaje e k ap mande w lajan. Ajan OIM yo la pou reponn ak kesyon w yo, soti 8 è nan maten rive 2 zè nan aprèmidi. Pa ezite kontakte nou. Se yon pwosesis ki senp e fasil, n ap ankouraje w pran yon ti tan pou fè pwosesis la ou menm.